Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Non pa m se Nephtalie. Pou moun ki pa rekonèt mwen. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se pwonon posesif yo. An espanyòl, w ap di tankou los pronombres posesivos. Maskilen o sengilye. Nan la nan bò pa m nan, m ap montre nou kòman pou nou di l, kòman pou nou fè l, epi kòman si n ap ekri l pou nou ka ekri nan kaye, si nou vle ekri l. N ap kòmanse. An espanyòl, w ap di el mío. An franse, le mien. An kreyòl, pa m lan. Egzanp. El mío no sirve. An kreyòl, w ap di tankou, pa m lan pa bon. Ok? N ap ale nan lòt pati. El tuyo. An espanyòl. Wi, an espanyòl. An franse, le tien. An kreyòl, pa w la. Egzanp. El tuyo está bueno. An kreyòl, w ap di tankou, pa w la bon. Sa w ap di tankou yon manje, yon lòt bagay. N ap kontinye. El suyo an espanyòl. Le sien an franse, pa w la an kreyòl. Egzanp. El suyo está lejos. Pa l la lwen. Ok, n ap kontinye. El nuestro an espanyòl, notre an franse, pa nou an an kreyòl. Egzanp. El nuestro se quedó, pa nou an rete. Ok? El vuestro an espanyòl, le vôtre an franse, pa w la an kreyòl. Egzanp. Se murió vuestro padre. Kreyòl, papa l te mouri. Babay, ke nou pase yon bon nwit, ke nou dòmi adye. Epi men pawòl m ap mete yo bò la, pou si nou vle ekri l nan kaye, ou si nou vle retounen, epi nou pa ka retounen videyo a, pou nou ka ekri l nan kaye nou. Ou pou si telefòn nou dichaj, epi nou pa jwenn videyo a ankò, nou ta gentan ekri l nan kaye. Babay, ke nou pase yon bon nwit, ke nou dòmi ak Dye, ak Jezi. Babay.